Travay lè y ap fè chawa, ekonomize lè y ap depanse, epi viv vi yo reve a. Diri Blan pase wè w, nou nan Quinta Região avèk Wilguens, presizeman nan zòn Limache. Nou lakay Wilguens, Diri Blan pase wè Wilguens. Nou pral fè ti pale ansanm avèk li pou nou konnen kijan sa ye pou li nan lakou Chili. Wilguens, kijan w ye? Bon, mwen anfòm Diri Blan. E ou menm kòman w ye? Anfòm, anfòm. E m ta renmen w pou prezante w un petit peu pou moun yo, pou yo konn kiyès ki Wilguens la. Alò, premyeman nou di bonswa ansanm avèk tout zanmi Diri Blan yo e ki ap swiv li sou chanèl YouTube li. Non pa m se Chéri Wilguens, kòm anpil moun konnen, ki se WC, W ki se W ki siyifi Wilguens, e C an anglè ki se C ki siyifi, ou di mwens premye lèt nan apelyido m, ki se Chéri. Alò, mwen kontan pou m la ansanm avè w apremidi a Diri Blan. E Wilguens, nan ki zòn ou sòti Ayiti? Bon, Ayiti, mwen soti Gonayiv, manman m, papa m tou, yo soti nan yon zòn ki rele nan Pòl. Malerezman, m te soti nan Pòl a laj de 8 an, m pa t gen tan fè anpil bagay nan Pòl. Ok. E kisa w te konn fè lè w te Ayiti? Bon, Ayiti, m te plis eksantre m sou kesyon edikasyon m, m te toujou al lekòl. Mwen te lekòl nan lise Jòbè 6. E m ap salye tout elèv Jòbè 6 yo tou ki ap swiv Diri Blan. E sèlman m te konn al lekòl, plis ankò mwen te yon foutbolè, m t ap jwe nan sektè 15 de Gonayiv. Ok. E jounen jodi a ou nan lakou Chili. Men kisa k motive w e aprè tout karyè w, kisa ki motive, alò m p ap di aprè tout karyè w paske ou jèn toujou, e kisa ki motive w vini nan Chili? Alò, ou konnen vi ansanm avèk sitiyasyon peyi nou, espesyalman pou jèn yo, m kapab di jèn de nos jours, sitiyasyon vrèman konplike nan men yo, espesyalman pou Ayiti. E m panse ke aprè etid mwen nan lise Jorbè 6, mwen te tèmine, e mwen t al konpoze nan syans de ledikasyon, ki se nan IPAG la, pou moun ki moun Gonayiv kapab konnen IPAG la. Malerezman, mwen te echwe, e mwen te gen yon sèl objektif. A, si m echwe, m pral fè anpil tan chita, m oblije mete van an nan wèl mwen. Se rezon sa a ki te kapab pouse m vin isit Chili. Konbyen tan w gen isi? Alò, m panse ke nan 16 janvye k ap vin la fè m gen 2 zan Chili. Ok. W ap viv pou kont ou? Oubyen avèk fanmi w oubyen? M ap viv ansanm avèk yon kouzen m e m kapab di m ap viv an fanmi. Men mwen plis, sa vle di tout ti sa m ap fè, m plis fè l mwen ansanm avèk yon kouzen m. Ok. Manman w, papa w, yo Ayiti? Manman m, papa m, frè m, sè m, yo tout yo Ayiti. W ap travay? Wi, m ap travay. E kisa w te panse de Chili avan w te vini? Bon, pli patikilyèman, m panse ke sa m te panse de Chili a, m konplètman echwe selon panse m. Pase m te toujou panse ke Chili se yon kote ki te kapab plis ofri jèn yo sa ke jèn yo an swa yo t ap espere a. M panse ke m konplètman pa jwenn li pase si yon jèn te kite Ayiti pou l di li vin isit, sanzavwa ke ou pa gen yon moun ki ap ba w bakòp, sa vle di si ke w te panse ke ou vin isit pou te kapab fè, espesyalman nan bagay lekòl, m panse ke ou konplètman echwe sanzavwa ke ou pa gen bakòp, moun k ap ede w. M panse ke se sa, sa vle di m un ti peu echwe de kisa, de sa m te panse de peyi Chili. Ok. Pandan ke ou pral gen 2 zan Chili, ki konparezon ou ka fè nan 2 zan ke ou pral gen Chili a avèk Ayiti? 2 zan ou fè ap viv, ou pral gen alò nan Chili, ki konparezon ou ka fè de Ayiti? Alò, m panse ke diferans ant Ayiti e Chili, oudimwens konparezon m kapab fè ant 2 peyi sa yo, m kapab wè Chili konplètman avanse pa rapò ansanm avèk Ayiti. Kèlkeswa sur le plan économique, kèlkeswa sur le plan culturel, m panse ke Chili prèske konplètman kite nou dèyè. Paske nou te gen de bagay, pa egzanp, yon timoun ki leve pral lekòl, m panse ke kapab ofri nou yon pakèt bagay, pa egzanp, pwoblèm ensekirite tou k ap frape Ayiti, men konplètman pa rapò ansanm avèk isi, se nètman diferan. Sa vle di tout bagay yo an swa, yo ale sou beau fixe. Ok, ok, m konprann. Ki batèm de fe ou pran isi? Alò, m poko resevwa batèm de fe isit. Diran 2 zan m pral genyen, mwen viv alèz. Sèlman m kapab di batèm de fe a fèt sur le plan mental, paske chak jou m toujou ap panse ansanm avèk fanmi pa m. Ok, sa vle di pou ou menm jiskaprezan ou poko kòmsi gon bagay ki rive w pou di bon sa son batèm de fe m pran Chili. Gen moun, lè n di batèm de fe a gen moun, lè yo vin isi yo al keyi sitwon e. Non, a mon avis sa. Sa son batèm de fe talè, sa son batèm de fe pou yo. Gen moun ki dòmi sou plas, ki fè yon 2 jou, sa son batèm de fe pou yo. Gen moun tou ki pa ka, ki fè kòmsi on mwa pa ka travay, gen ki fè 6 mwa, 7 mwa ki pa ka travay. Tout sa se yon batèm de fe pou ou menm, ou jiskaprezan ou poko gen batèm de fe oubyen e kòman? Esplike nou, ou pa gen batèm de fe, ou poko jwenn. Alò, m panse ke chak moun k ap viv, ou kapab rankontre yon ti moman difisil, ou dimwens yon moman de difikilte. Ok. Men, konnen ke moman difikilte sa a, li pa la dirèkteman pou tout tan. Men mwen menm, a mon avis, depi m fèt, m poko tankou resevwa te moman difikilte. Sa vle di depi m vin isit, tout bagay ale alèz pou mwen. Menm jan m sot di w la, sèlman nan mantal mwen, m toujou ap panse ansanm avèk fanmi m. Panse ke sèl sa, apre sa m viv alèz, m manje, m bwè, epi tout bagay. Ok. E kijan w wè tèt ou nan 2 zan ankò, Chili? Nan 2 zan ankò, mwen panse ke sa vle di gen anpil chanjman ki pral fèt. Pa egzanp, nan 2 zan ankò, si m te konn panse pozitif la nan yon etap 1, sa vle di nan 2 zan ankò, m panse ke ap panse ansanm avèk etap 2, etap 3, etap 4, poukwa pa 5, sa vle di pou m jwi ou dimwens pou m rekipere sa ke mwen menm mwen te vle. Ok. Aprè travay, kisa w fè kòm lwazi? Kisa w fè kòm pastan aprè travay? Aprè travay, m toujou pran le swen pou ke mwen answa etidye labib, plis ankò mwen konn pran tankou lè m sot travay aswè yo, tankou de m sot travay de 7 è, epi 7 è 9 è mwen konn al lekòl pou m ka aprann lang lan dekwa pou m ka plis abil, pou m gen plis opòtinite pou m kapab pale ou dimwens kominike ansanm avèk moun ke m ap viv ansanm avèk yo, espesyalman chilyèn yo, chilyen yo. Ok. E rapid vit, m raple m ou di m ou jwe foutbòl. M jwe foutbòl. Èske ou jwe foutbòl isi ou nan yon klèb oubyen kijan oubyen ou met sa de kote? Alò pou di, m pa met sa de kote, m jwe foutbòl anpil kote isit, espesyalman Calella e Viña del Mar, m jwe tout kote sa yo. E mwen te kòmanse patisipe ansanm avèk mesye klèb Haitiano yo, men malerezman akoz de ti difikilte ou dimwens mank de m pa vle di l la. Ok, e m panse ke se rezon sa ki te fè ke mwen m te just fè yon ti kanpe sou mesye yo. Men kounye a ansanm avèk yon klèb, Union des Stars, m panse ke mwen menm ansanm avèk nèg yo, nou distrè nou ansanm, epi n ap kontinye. Ok. Èske si nou ba w yon balon la, oubyen n al sou yon tèren ansanm avèk ou, ou ka moutre nou sa w ka fè? Non, m panse ke m ap moutre w sa m ka fè menm. Spesyalman chema yo, m panse ke m ka moutre w. Eben, nou pral gade Wilguens e nou pral ba l yon balon, nou pral sou yon tèren avè l, nou pral ba l yon balon pou al gade kisa l ka fè ansanm avèk balon an. Ok, nou retounen e ou sot gade Wilguens ki t ap fè yon ti demonstrasyon ansanm avèk yon balon la e ki pa anpil bagay. Men m panse e nan videyo m pral poste yo tou, lòt videyo, n ap wè, n ap gen chans pou n kapab wè Wilguens k ap jwe ansanm avèk e Club Union des Stars tou. E m panse n ap konn plis bagay. Pa bliye abòne ansanm avèk paj la. Epi w ap konn tout sa n ap regle, tout sa Diri Blan ap fè. E Wilguens, kòm yo souvan di, Chilyen s on nasyon ki rasis. Èske sa rive, èske kijan ou wè sa ou menm, èske yo fè rasis avè w nan travay ou, oubyen nan antouraj ou, kijan w wè sa yo di a, yo menm? Bon, alò, anvan ke nou pale de pèp chilyen an swa, gen moun ki di yo rasis. Si ke nou kapab pran mo rasism lan dirèkteman pou n soulve l, ou dimwens pou n ta ba l yon definisyon, m panse ke yon moun, yo kapab fè rasis yo a de manyè nòmal. Sa vle di, lè moun nan fè rasis ansanm avè w, just lè m di l fè l de manyè nòmal la, sa vle di se yon moun ki gen yon santiman, sa vle di se yon moun ki posede yon bagay, sa vle di sa l genyen an, li pa vle pou degrade l. Pa egzanp, menm jan avèk yon gode, tankou moun nan prete w gode a la, li di w, a ban m afè m dekwa pou w pa lage l atè, pou w pa degrade l. Sa vle di pou ou menm ou ka twouve se rasis moun nan ap fè ansanm avè w. Poutan se pa sa l ye. Sa vle di sa moun nan genyen an, sa l posede a, li oblije ap fè ti move jan ansanm avè l. Pou mwen menm, m pa twò wè pèp chilyen an rasis dekwa. Paske si ke yo renmen peyi yo, se tou nòmal. Si ke gen imigran ladan l, imigran yo ap mal konpòte yo, se tou nòmal pou yo pa vle wè yo. Alò, kòm majorite a, oudimwens nan 100 pousan, oudimwens 90 pousan ayisyen ka wè pèp chilyen an rasis, men pou mwen menm, m poko konplètman wè l. Sa vle di li poko, efè a poko fèt sou mwen, just pou m te kapab di pèp chilyen an se yon pèp ki rasis. Ok. E m kwè nou tande, e moun ki souvan ap di chilyen rasis yo, m kwè nou tande e repons Wilguens bay la. Mwen menm, sa m ap ajoute sèlman, gen anpil nan nou k ap toujou di chilyen rasis, si nou pa mache nòmal, si nou konpòte kò nou nenpòt kòman nan peyi a, nou fonksyone nenpòt kòman, nou pa respekte prensip avèk règleman peyi a, n ap toujou di yo pa vle wè nou e yo rasis anvè nou, men ki se pa sa ditou. M konnen wi gen ladan yo ki rasis. Tout sa w fè, menm si w byen mache, menm si w mal mache, li pa bon pou yo. Ou byen konpòte w, li pa bon pou yo, paske sa e se genyen, se nati yo, se konsa yo ye menm, yo rasis la menm. E lòt kesyon n ap poze w, èske sa afekte w lè w wè kòmsi sou entènèt la oubyen yon moun w ap pale ki di w e ti Chili w ye? Souvan m konn ap swiv sa sou entènèt la, lè moun nan di w, a, nèg k al Chili pa dyaspora, èske sa konn afekte w? Kijan ou sa rive sou ou? Ki feedback ou jwenn de sa e kijan sa ye? Alò, pou mwen menm, m panse ke se Ayisyen, espesyalman Ayisyen gen yon pwoblèm lakay yo. Lefèt ke yo wè moun yo vide Chili, sa vle di pa mwa, w ap gade konbyen mil moun, konbyen mil Ayisyen k ap rantre Chili. Sa vle di piske tout moun sa yo rantre, yo menm yo pa kapab, sa vle di yo bezwen devalorize moun sa yo. Sa vle di moun sa yo pou yo menm pa gen valè. Men poutan, yon moun ki Chili, k ap travay, li kapab ede menm konbyen moun ann Ayiti. Men alòske si yon moun Ayiti ap travay, kisa l ka fè? Dirès moun ap travay pou l bay fanmi l manje epi bagay, pa gen anyen, pa gen anyen ankò. Men m panse ke moun nan ki Chili a, m panse ke menm si yo di l pa dyaspora, men pou mwen menm dyaspora li ye, paske li gen plis aksè pa rapò ansanm avèk moun ki Ayiti a. Pa egzanp, kote w chita la, kote m chita la, nou pa gen okenn bri bal k ap fèt nan tèt nou, paw, paw! M panse ke se yon bagay ki nòmal. Ok, ki konsèy ou ka pote pou jèn k ap viv Chili yo? Bon, konsèy m ka pote pou jèn yo k ap viv Chili, se toujou mete nan tèt nou ke, konnen ke nou se imigran, nou se pèp nwa, sa vle di kèlkeswa kote nou pase a, nou toujou, sa vle di yo toujou rekonèt nou kòm etan se Ayisyen nou ye, sa vle di byen konpòte nou, aji de manyè pozitiv, afen ke pou pèp chilyen an pa wè anba nou, pou yo pa kritike nou kòm etan pèp nwa, pou yo pa di ke pou n al nan peyi nou bagay, tou senp aji de manyè pozitiv. Ok. E bon, avan menm ke nou fini, si gon bagay ou t ap ajoute, si gon kesyon ou santi ke m pa poze w, e gon lòt bagay ou t ap ajoute, yon lòt mesaj ou t ap voye, kèk moun ou t ap voye salitasyon pou yo, e ou gen tan an pou fè l. Alò, m panse ke yon kesyon m panse ou ta pral poze m, ou ta pral poze m, Williams, ou marye deja? Ah, bon, ou ka tou di nou si w marye, si w gen timoun, paske m te mande w, e ak kiyès w ap viv, kòm ou te di m w ap viv ak yon kouzen w, ok? Alò, pale ansanm avè nou. M panse ke m pa marye deja. Ou poko? M panse ke m gen yon fiti. Alò, M tou pwofite ap salye l, ou di mwen tou voye yon bizou espesyal pou li. M pa vle di pou m voye yon bizou espesyal pou li, paske si m kite l konsa, li pral di, a, se pa mwen menm, petèt se yon lòt. Alò, m panse ke espesyalman, m ap salye yon moun ki trè chè pou mwen. M pa konn si w ban m opòtinite sa pou m salye moun nan. Ale, ale, ale. Alò, m ap salye Venette Charles, kòm li konnen deja, yon moun ki trè chè pou mwen, ki espesyal ansanm avè m. Deja, cheri, mwen voye yon bèl bizou pou ou, dakò? Ok, e pa bliye se te Diri Blan pase wè w, nou te ansanm avèk Wilguens, e n ap di Wilguens mèsi pa le fèt ke li te aksepte e vini nan Diri Blan pase wè w. E m ap di mèsi avèk tout super branche Diri Blan yo. Non pa m se Elian Colvinchy Laurent, Diri Blan. E n ap di w babay, a la pwochèn pou yon lòt ribrik. Alò, mwen di w mèsi tou, Diri Blan, dèske w te pase vizite m aprèmidi a la, menm si ke aktivite yo te anpil, men m te asèpte resevwa ou dimwens demann ou an. M panse ke tout zanmi yo toujou abòne ansanm avèk chanèl YouTube Diri Blan, kote ke w ap jwenn bèl ribrik sou li. Deja, mwen salye nou. Pa bliye ke mwen te di nou non pa m deja ki se Chéri Wilguens, zanmi pa w la, WC. Baw! Baw!